I hate you. I hate you. Je te déteste. Mwen deteste w. I hate you. I hate you because you cheat on me. Je te déteste parce que tu me trompes. Mwen deteste w paske ou twonpe mwen. I hate you because you cheat on me. I despise you. I despise you. Je te déteste. Mwen deteste w. I despise you. I despise you because you are a liar. Je te déteste parce que tu es un menteur. Mwen rayi ou paske ou se yon mantè. I despise you because you're a liar. Si ou pa vle itilize youn nan sa m sot site yo la, pou w demontre yon moun ke ou pa renmen l, ou rayi l, tou sa, ou ka di moun nan, I resent you, je t'en veux. Mwen gen yon rankin. I resent you. Sepandan, however, however, sepandan. However tradui sepandan, men nan kèk fraz, li tradui poutan. Egzanp, however you like it. Pourtant tu l'aimes. Men yon dezyèm egzanp, m ap itilize however. However you like. Sepandan, tu aimes. Poutan, lè m di however you like it, li tradui sepandan, tu l'aimes. Okontrè, on the contrary. On the contrary. Okontrè. Au contraire, je le veux. On the contrary, I want it. On the contrary, I want it. Okontrè, mwen renmen l. Tranblemanntè, earthquake, earthquake. Tranblemanntè, earthquake. Tranblemanntè. Neyanmwen, nevertheless, nevertheless. Neyanmwen, nevertheless. Ann al itilize l nan fraz sa, men l ap tradui poutan. Egzanp, nevertheless, in spite of that. Nevertheless, in spite of that. Poutan, malgre sa. Inondasyon, flood, flood. Inondasyon. Il y a une inondation ici. There is a flood here. Gen yon inondasyon isi. There is a flood here. Anfèt, in fact, in fact, anfèt. Nou genyen masak ki ekri menm jan an franse kòm anglè, men ki pa pwononse menm jan. Egzanp, massacre, massacre, massacre. Ce n'est pas mon truc. It's not my cup of tea. It's not my cup of tea. Ce n'est pas mon truc.